Oh, sa k pase w kè w kontan konsa? Ah, kè m kontan pou jis kounye a ri a ret nan mwen menm toujou. Ou wè jan w wè m ye la? Se sou Facebook m sot la. Pandan m ap pase, m ap pase, m ap pase paj, konsa m al tonbe sou yon twoup ki rele Twa Tripè. Ti mesye sa yo tèlman fè m ri, m pise sou mwen wi. Ban m paj la non, papa. Oh, oh. Paj la pa nan men m pou m ba ou l. Se sou Créole Magazine pou w moute sou Facebook wi. Pou al like paj la. Nonplis tou, j'aime li tou wi. Pa bliye abòne nou tou sou YouTube. Ban m sit la. Oh oh, kot sit la ou pa ka konnen? Sit la se www.creolemagazine.com wi ti gason. Oh oh, bon, m prale. Ah, kote monchè, fini, nou pral gade l, nou pral gade l. Nou pral gade l. Hein? Mwen menm bagay moun pa regade m nan bouk la. Sa moun nan ap pale a, sa se bagay pa l, bagay ki regade l. Pase mwen menm, zafè moun se zafè moun, zafè pa moun. Bouk la la. Oh oh. Apa w pase sou mwen fè kòmsi w pa wè mwen. Oh. M pa wè w non, tèlman m pale anpil, m distrè. Kòman w ye la menm? M anfòm wi. Mèsi, ou anfòm wi la. M wè w anfòm, ou pa menm bezwen fè ti pleyonas sa menm. Men fè aparans twonpe dèfwa. Kòman w ye menm? M anfòm. Ou pa di m se kot, se lè w prale. Ou pa Big mwen, e li menm m pral chèche la wi. Big? Wi, depi maten sòti m bezwen l m pa wè l. A pa pale m pou moun konsa. Kòman sa? M konnen bon zanmi w li ye. Kiyès, Big wi? Wi. Li k chita pou mwen, ki rakonte w tout bagay sa? Li pa bezwen rakonte m pou m konnen. Big ki bon zanmi m nan? Wi, m konnen bon zanmi w li ye. Si m ta di w sa Big fè m, w ap met de men nan tèt ou rele anmwey wi. Oh oh. M al kote avèk Big e Kakonpè Silyen. Ake Big bote tout bagay yo. L ale kounye la l lage m nan won. Bon mwen menm k ap desann nan la e mande m ta pral mande w pou li tou wi. Ah ou pale m twòp koze, èske w wè l man oubyen w pa wè l? Non m pa wè Big men sa Big menm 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 e moun ou l ye? Wi e moun mwen l ye, ou pa t konn sa? Ah bon w pa wè l nan je w? Kòman sa si m pa wè l nan je m? Bon e mwen k sanble w, epi tou se Big k ap mache fè l malfektè nan bouk la, pran tout sa moun genyen, tout ti tò genyen yo, li simen m pa konn se priyè l fè ladan oubyen l simen pawòl ladan yo, epi tou li fè nou tout ti plant yo ba ou wi. Kòman e ou k sanble m nan? Wi. Kòman w eksplike sa w di an? E kòman w wè m tou, kijan w ka eksplike m tou? Jan m wè w la, m wè Big pi fre pase w. Zanmi, oh, jounen sa di anpil mwen. Sentelya! Sentelya! Oh, pa gen moun la? Sentelya! Gadon tenten mesye, kote fi sa fè la? Men pòt fèmen. Eh, gade. Alò moun nan ap plenyen yo pa janm ba l anyen. Gade, m fè espre m kòmanse yon ti biznis chabon avèk Sentelya. Men l vire do l kite l la pou kont li. Enben, chabon k ap vann tèt li. Eh, apa li papa. Talè w ap tande kòb fini, ou pa konn sa l fè a lajan. Li pa janm ba w yon bil, li pa janm ba w yon kòb l ap mande w. Big pi fre ke mwen? Wi. Ah poko, talè, met linèt la nan je w pou w ka wè mwen ma Big. Hein, ou wè Big ka parèt la? Ah non, m pa wè nan linèt ou a. Kijan w pa wè ladan? Linèt la e pou ou l fèt, li pa fèt pou mwen. Men gade pou w wè. M pa wè ladan, m pa wè ladan, ou mèt pran l paske l pa fèt pou mwen. E pa m bay mwen tande. Mwen menm ki ka simen lajan sou ou. Hum? M chaje byen sou kanè mwen, m chaje tè sou kanè mwen, epi Big li menm mache fè malfektè sèlman epi se nan Big w al wè. Hum? Ou kwè sa w di an? Bon m di w, m se moun nan, m pa pè pou m depanse milyon pou ou non. Jan w di m nan. Bon m di w. Talè, kote w ap travay? Nan faktori. Sa mande refleksyon. Ki refleksyon l te ye? Enben, annik di m wi oubyen non wi mwen menm. E konsa m sèvi wi mwen menm. Oh, oh, pou m di w wi m renmen w konsa? Kijan l te ye? Oh, oh, pito tout bagay te fèt fasil konsa. E lajan m di m ap simen sou ou wi. Lajan, m poko wè lajan nan non. Oh, oh. Genlè ou fou. Genlè w fou. Men youn toujou, kenbe sa. Kenbe sa. Kenbe sa, poko, ban m monnen, ban m monnen, poko, m p ap ka, ban m monnen. Kenbe sa. Jan w di m nan, tout pou mwen? Tout pou ou. Hum? Èske w wè Big sanble w? Non, non, ou byen pale. Oh, oh. Ou byen, kote w te ye depi tann dat sa a? M te nan bouk la, m te nan bouk la, wi. Ou pa t janm fè m wè w. Non, ou konnen mwen menm m pa moun ki renmen antre nan kòlèt moun konsa. Ah, monchè, ou fè m ditò. E pa dat. Ou fè m ditò. M sanble sa. Ou fè m ditò. M fè w ditò. Ah, anpil. Enben, fò n ta pran randevou la, wi. Kilè n ap pran kò la? Se ou k pou di m wi, paske ou konnen m pa gen tan mwen menm. Ebyen, w ap vin jwenn avè m anba a. Nan, pase kote w lòt bò a? Wi, w ap jwenn mwen anba a. Anben, oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Oke. Nenpòt sa w bezwen, w mèt rele m sèlman. Oke, pa gen pwoblèm. Ou bezwen dlo, tout sa w bezwen. Ah, ou online. Oke. M online. M online. Oke, oke, pa gen pwoblèm. Pou fè espre, espre m fè m kòmanse yon ti biznis chabon avè l. Li pran li vye l, enben chabon ka pran tèt li. Ben wi. Sa w gen w ap pale konsa cheri? M pa konprann. Bon kote w te ye la a? Mwen wè w m sot chache deyò a. M wè w sot chache? Wi. Enben m te pèdi. Ou ou te pèdi. Bon, depi maten ou sòti m bezwen w, m pa wè w, m al chache w. Ou pa wè m pa gon bagay pou w ap mande m. Alò, men, alò, ou ya chabon k ap vann tèt li? Kòman chabon ap vann tèt li, cheri? Bon, w sòti m al chache w, ou di m chabon ap vann tèt li. Enben, kiyès mwen la, yon timoun piti m ye? Pou m sòti ou pati dèyè m nan? M pa pati dèyè w, cheri, m al chache w depi grann dat ou sòti la, m bezwen w, m al chache w. M pa sòti lontan. A yon moun m t ap pale devan la. Mwen m pa ba w moun isi a pou zanmi w non mwen. M di w nan konte yon sèl moun m ba w kòm zanmi w, e sa l depoze. Ou si ke depoze w ban m kòm zanmi m? M di w anyen pa ka divize nou. Ou si sa w di an, cheri? M pa konprann. Enben jan w ap pede pèsiste m la, depoze, depoze, depoze la. Ebyen, li fè yon bagay? Cheri, m pa ka kache di w sa, paske mari m ou ye. Pandan m sou wout la la, m pral chache w, ou konnen. L ap pale avè m, l ap koze, menm kòb li ban mwen. Koze? Sa l ba ou? Lajan, cheri. Depoze ba w kòb? Wi, cheri, li ban m kòb. Konbyen kòb li ba ou? Ah, m pa ka kontwole, sèlman l ban m lajan m met nan. E, sa m gen avè nou? Sa m gen avè nou? M pa ka kwè sa, sa. M pa janm ka kwè sa pou ou. Non, m pa ka toutan, m pa sot dèyè ti nèg la lekòl, m tande se non m k ap site, ki bagay mal m fè isi a? Men, ou pa ka ofri madanm mwen kòb? Oh, ou gen kòb, papa? M ofri, mwen k ofri madanm ou kòb la? Wi! Li di m ou ba l kòb, w ap koze avè l. Alò pou jan m ye avè w, w ap koze a madanm mwen? Kisa m fè ansanm avè w? Wi, mesye Depoze. Apa la, manti n ap fè? Mwen k ap koze avè w la? Wi. Alò, kòmè nou kat ki la, uit je kontre. E pa kat je, uit je kontre. Bon men ti nèg mwen an, m voye l al lekòl san kòb, m pa gon goud pou m ba li, kounye a vin lage gwosè chay sa sou do mwen. Ebyen mesye Depoze, m ap remèt ou kòb la. W ap remèt mwen kòb la? Wi, m ap remèt ou l paske ou k te ban mwen l. Pran l non papa. E pran l non, m pa t ba l kòb non mwen menm, pran l non. E gade sa fè la, e pa remèt Depoze kòb la. Ale papa. Mesye w ap pale anpil, e remèt ou. Sa pa janm fèt non pou gason ba w kòb ou remèt kòb la. Sa k fè w wè m ap fè bri konsa, e pa sèm konn Depoze pa janm bay fanm kòb wi. E pou kite m remèt. Se la ki kripi anpil wi. Fò pandye l de pye l anlè pou kòb sot tonbe wi. Sa pa pataje. Monchè pa fè m bagay konsa. Pataje kòb la.